Gwo boujou, gwo bonswa la fami, kòman nou ye? Se toujou yon plezi e se toujou avèk yon kè kontan pou m prezante w yon nouvèl videyo sou chanèl Kaya F 021. Se toujou yon plezi chak fwa ke m gen opòtinite pou m gen anfas mwen pou n fè yon ti pale. Nan videyo jodi a, mwen vin pale w de lajan, une chose très importante. Jan ke anpil moun ka konstate ke lajan se pa tout bagay, men lajan jwe yon wòl trè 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 enpòtan. Men kounye a kite m poze w yon ti kesyon, ki jou ke w leve e w pa pale de lajan? Ki jou ke w leve ke w pa fè anyen ki gen rapò avèk lajan? Jan ke anpil moun ka di l, men mwen avè w nou pa ka di l. Paske nou konnen enpòtans li. Mwen pa di pèsòn moun bay lajan premye plas nan vi w, aprann konn moun anvan lajan, men sonje ke lajan trè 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 enpòtan nan vi sa. Nou pa pral okenn kote ak lajan, men toutan n ap viv la, n ap bezwen lajan. M konnen gen jèn gason, gen jèn fi ki pran le malin plaisir, swa gon kantite ladan yo, petèt ki pa fokis bagay k ap itil yo, omwen yon jou ya rive konn sa k rele fè lajan. Yo plis fokis sou mande, yo plis fokis sou kesyon jere m sa, ban m sa la, ban m sa sou ou la. Men, yon kesyon ke m ap poze w, ou menm ki nan tèl faz, ou santi w byen konsa? Pou ke w ap mande yon jèn gason parèy ou, yow lage sa nan bra m la non. M ka konprann ke se pa tout lè bagay yo ale byen, se yon fè nòmal, yon zanmi ka jere yon zanmi. Men kòmsi ou lage tout espwa w sou moun, kòmsi ou pa gon karaktè k pou di yow, jan entèl fè l la, m ka fè l tou. Fòk mwen di w trè byen ke lajan se pa bagay pou moun t ap bay moun. Petèt anpil jèn p ap konprann sa m ap di a la, men anpil nan nou ap konprann, paske gen anpil moun ki viv reyalite a deja. Sitou yon jèn k ap viv e k pa bezwen konnen kòman demen si Dye ve ap ye, li sèlman konnen l gen espwa sou yon moun. Sa m ap di a la, l p ap konprann li. Men jèn k ap konprann sa ke m ap di a la, se yon jèn ki gen yon responsablite ke l di tèt li, fòk mwen devni tèl bagay. E se chak jou k leve l ap goumen pou sa. Se yon jèn ki fokis nan etid, se yon jèn ki kwè nan travay. Se yon jèn ki kwè nan kreyativite, se yon jèn ki kwè nan avansman. Se pa yon jèn ki kwè nan mande moun. Anpil fwa, gon seri de jèn gason de 15, 20, 30 e menm konn rive nan karantèn, se manman ak papa k ap lonje men ba yo. Kòman w santi w? Kounye a, anpil nan nou di ke se pwoblèm peyi. Wi, m konnen se pwoblèm peyi vre. M konnen sa. Men kounye a, kesyon m ap poze w, ki efò ke w fè deja? Kisa ke w eseye touche k pa mache? Ki mouvman ke w eseye antreprann deja? Anpil nan nou fokis se pwoblèm peyi. Men kounye a, kisa w eseye manyen deja? Ou pa gon karaktè ki di ke, non, nan laj m rive la, fò m degaje m fè yon bagay. Non, nan laj m ye la, pi devan se mwen k pral responsab dis, k pral responsab dat. Non, la pa plas mwen ankò, la fòk m avanse pi devan. Ou toujou rete nan menm manman, m bezwen 20 dola, menm manman, m bezwen 50, papa m bezwen 10, tonton m bezwen sesi, tonton m bezwen sesi. Ou fokis de sa sèlman, sa pa di w anyen. Ou pa konn sa k rele gou travay. Anpil fwa sou moun ou met espwa a, te konn kòman l te resi fè pou l te ba w sa w wè l ba ou a, ou t ap reflechi plis. M pa vini nan videyo sa sèlman pou m ba w yon moral petèt ou ka pran mal, men m ba w yon moral pito ou ka konprann ke ou pa dwe kite tan ap gaspiye nan men w konsa e w pa fè anyen. Pou nan laj ke w rive la, ou te kòmanse pase 15 an, 20 an konsa, 25 pou an konsa, 30 pou an konsa, e w pa janm eseye anyen ditou. Finalman, di m non, w ap aksepte rete pou w ap granmoun konsa? W ap toujou rete nan mande moun san ke w pa janm kreye anyen ditou? Kounye a w pral di m wi, m te vle fè tèl bagay men moun yo pa ede m. Sonje sa m te di nan videyo avan yo, lè yo pa vle ede w, al pou kò w. 2 plis 2 egal a 4, mwayen ke y ap voye ba ou, 2 fwa 2 egal osi a 4, aprann al travay. Menm jan l te ka voye l ba ou a, l ap voye 50, si w al travay tou w ap fè l pou kò w. Goumen, kreye yon bagay kanmenm. Anpil fwa nou konn anvi kreye yon bagay men nou wont fè sa ke n anvi fè a. Pandansetan, sa w pè fè a, se ladan siksè w la chita. Enben kite m di w, depi jodi a, pran desten w an men, sispann, li pa janm twò ta pou rekòmanse. Sispann gade sou moun, aprann pou tèt pa w. Sitou yon jèn gason ki leve maten, midi, swa. Anpil nan nou pran pretèks ke n ap fè jèn, n ap fè vèy de nwi, n ap lapriyè, n ap dis, n ap dat. Wi, m konprann, tout sa yo ladan. Men pandan w ap fè tout sa, pastè w la, li pa janm mete w chita yon jou pou l di w antanke jèn gason fò w leve pou w al fè yon jou travay tou. Li pa janm di w fò w leve pou w al travay. Li fè lè pou kale je w. Kounye a, panse tèt ou, ou fè plis ke 3 zan nan sa w ye la. Konsa w ap rete? Apre sa w pral di se Satan an? Ou p ap leve fè yon bagay ditou? Aprann yon bagay? Ebyen kounye a se lè pa w. Pandan w ap priye a, pandan w ap chache Bondye a, leve, aprann fè yon bagay tou. Paske w wè sa w aprann lan, se avè l ou pral defann tèt ou pi devan. Si w se yon jèn gason, te tonbe videyo sa, m espere ke videyo sa te itil ou. M kontan paske ou tande m e ke w konprann tou. E ke apati de jodi a, ou pral pran yon lòt direksyon. Pandan w ap chache Bondye a, pandan w ap fè lòt travay la, pandan w p ap regle anyen an, pran ti tan sa yo, pa pèdi yo anven, fè yon bagay k ap itil ou. Se te toujou yon plezi pou m pataje videyo avè w, fè ti pale avè w. Se zanmi pa w. M espere ke n ap wè nan yon lòt videyo. A la prochèn.